Nou pral pale sou ti pitit la k mouri an Ayiti an. Gon pakèt nan nou, m konnen nou toujou anba live mwen. Nou chonje lè yo te rele homeless la pou mwen an, pou m te bay homeless la lajan, m te di w m pa kwè nan madanm sa. Nou chonje m te di nou m pa t kwè nan li? Men ni. Madanm nan pran timoun yo, yo bezwen arete madanm sa an Ayiti, k ap mete timoun yo nan yon pakèt bagay mistik pou yo fè yo sonde timoun yo pou yo pran timoun nan. Ti fi la se tchwe yo tchwe l. E madanm nan, li nan dosye a tou. Madanm nan bezwen popilarite, li bezwen rich, li pase ti pitit la. Yo bezwen arete madanm sa Ayiti, ki rele Toya, pou yo arete w, pou yo minote w, pou yo pran tout timoun w ap mennen nan entènèt yo, pou yo arete w ak tout timoun sa yo. M se yon fanm ki renmen fè charit anpil, depi yon moun pa rive sou mwen, li pa bon. Madanm nan abize timoun yo, mantalman, fizikman. Lè l dèyè entènèt la, l ap pale, se pa konsa timoun yo ap viv vre. E dosye sa gen pou l rive nan Facebook. Se views li bezwen, li bezwen fè lajan, li bezwen rich. Ti pit la malad, li pa janm kite pèp la konnen ti pit la malad. Pou jis, li gen konbyen jou l pa mennen ti pit la nan entènèt paske l gentan konnen pit la pral mouri. Madam! M ap di w sa jodi a se yon manbo k ap pale la. Ou wè tout sa w fè nan lavi se li menm w ap wè. Ou pèdi popilarite Ryder. W ap rete konsa w degresye, ou detounen jiskaske w pa la nasyon an. Ti pit la fè m mal anpil, m ap chèche jistis pou ti pitit sa. Ti pit la fè m mal, ti pit la mouri mal. Madam nan ki koz pitit la mouri. Se sa m ap pale nou nan mistik lan. Lè nou pran timoun n ap antre yo nan bagay mistik, yo pa gen gad de pwotektè, yo ka tchwe yo. Men bagay m ap pale a. Mwen menm nou wè k chita la. M ka pale avèk nou la se paske Bondye avèk Ginen an chwazi m pou yo t ap gentan tchwe m. Se sa kè m mande pitit mwen an ki se Maria pou l vin jwenn mwen pou m mete pwoteksyon sou li. Li gen pwoteksyon deja wi, paske Similòm gade tout kwè kay mwen. Men nan pwen mistik an, pou sa l ap fè a, li bezwen yon lòt fòs ankò. Paske y ap sonde w. Y ap sonde w. Ti pit la mouri. Ti pit la mouri sa fè mal. Yè swa m pa dòmi. M pa dòmi pou ti pitit lan. E si m konnen m pa la piblik lan, paske m di madanm sa m pa kwè nan li se use l ap use timoun yo pandan pòv la te rele. Yo te mete m sou kamera avèk yon pòv, al gade live la pou nou wè. Lè madanm nan te rele m sou kamera, homeless la. Lòt mesye a tou m pa kwè nan li tou, k ap ranmase lajan tou, k ap konyen menm moun yo nan lari a. M t ap gentan bay. M se yon fanm ki gon zye, ki gon don. Lè m te di sa, gon moun ki te ekri anba pòs la, o lanmèd pou ou, apa li ou pè pit la mouri? M di madanm sa pa rive sou mwen, pa rive. Madanm nan koloket, madanm nan visye. Tonnè boule m madanm! Lòt timoun ki nan men yo remèt yo sou kont sak bon pou dife ap pran sou madanm nan. Fè ti pit la al nan lanmè, apre la gwe tawo yo, se si epi w pa met yon fòs sou li. Kisa w pa vin ofri pèp la nan le mistik la? Pou bay yon timoun tou vivan konsa? Oh sa tris. Sa tris. Madanm nan se visye. Madanm nan pa vrè. Madanm nan son kolokèt, kounye a l vin poute lanmò a pou l ka ranmase lajan. Pou l ka ranmase lajan pou yo ka ba l kòb pou antèman. Madanm, Bondye wè w. Ginen an wè w. Lèsen wè w. Manman pitit, manman pitit la malad. Ou pran pitit moun yo, ou pran pakèt timoun pou ap abize yo konsa nan entènèt madanm. Poutèt lajan, Bondye wè w. Bondye wè w. Ou koz ti pitit la mouri. Ou mechan, ou mechan anpil. Yon timoun konsa ki gon vwa ki ka itil tèt li demen. Ou pran pitit la, ou balalal pou ka vin pran popilarite. Oh madanm, Bondye wè w, Ginen an wè w, ou mechan, ou mechan. Dife ap pran sou ou, ou pa di moun nan sa. Oh, ou ka fè lajan, se pou moun yo arete w Ayiti pou yo minote w. Pou yo arete w, pou yo minote w, ou mechan. Ou mechan, ou mechan, ou mechan anpil. Poutèt lajan. Poutèt views ou pase ti pitit la konsa nan kondisyon sa. Kounya ti pitit la pral live poul pran popilarite. Si Bondye vle. Si Bondye vle. Si Bondye vle si ginen an vle sa ap fèt. Men si Bondye pa vle ginen an pa vle. Sa pa ka fèt. Mechan! Rele raj chalbare dèyè madanm sa, se manbo ponyèt la ki di l. Yes, m pran responsablite pou sa. Ou mèt al met lwil pou di Denise, di Kene madanm. Ou menm ki koz pitit la mouri. E mwen k di l. M pa bezwen bat kat. Depi nan badji a yo te mete m sou ling avèk omlès la, m ta pral pran, m te di m pa kwè nan ou. Gen moun ki t ap joure m anba pòs la. Ti pitit ki gen plis limyè nan monn lan ki yo fè e li k mouri. Ti pitit ki chante pi byen ki yo fè se li k mouri vin bay pèp la kòman l mouri. Yon moun ki konn non ti pitit la voye l pou mwen nan WhatsApp mwen silvouplè. Voye non ti pitit la nan WhatsApp mwen m al rale mò a pou m konnen sa k pase. Pou m al rele mò a. Ou mechan. Ou mechan. Ou mache kay ougan, tout jounen w kay ougan. Tout jounen w kote, tout jounen w sesi. W ap fè sakrifis pou koz yo pase pitit la. M ap di w sa madam, lwa ginen pa nan sakrifis. Men si w te wè yon dyab te gen pil moun ap gade li tap li tap minimize w rete a moun ou ye se sa m te konn fè. Lè moun ap vin yo oh ou pa wè lòt manbo a konbyen moun li gen poutan manbo a e pat moun natirèl li te gen. Paske li pa janm ka fè 50 minit nan live. Se kouri. Lè l wè l pa ka achte robo ankò l al nan lòt paj pou l di paj sa l pa ka sèvi avè l manti. La se moun natirèl k ap gade m. Vrè moun. Vrè moun k ap gade m lè jou a rive. M pa foulay. M te toujou gen pasyans pou m ede pèp la, m toujou kanpe avèk yo, m toujou ankouraje tout moun. M pa t janm te konn dekouraje avèk moun yo. Jounen jodi a gade, m gen 7500 moun k ap gade m e pa joure k genyen. Si te gen joure ou ta di a, zen an cho. Ou t ap di zen an cho, 7600 men l ap moute toujou. Ou pa ka pran yon timoun pou pase l nan kondisyon sa pou vin pran lajan nan men pèp. Gade le pèp, le mond, mete vwa m tout kote pa voye lajan ba madanm sa. Madanm ki rele Toya a pa voye lajan ba li, se li k koz pitit la mouri. Manbo limyè a, manbo ponyèt la ki di l. M pran responsablite pou sa m ap di a. Epi pitit la kouche l malad, menm remèd li pa ba li. Li pa fè anyen pou pitit lan, kite pitit la ap soufri. Lè l vini l pa t al nan lari jwenn pitit la mouri. Mwen fout bay jan l pase a. Sanm pa bezwen 4 nan menm. Ti pitit la ap tranble li pa okipe pitit la menm. Malonèt mesye tonnè krazem madanm. Map chita la nan Facebook la poum pran nouvèl ou. La nan Facebook map chita poum pran nouvèl ou. Sim mouri, fwomi a pot nouvèl pou mwen. Si se nan kondisyon sa poum ta rich, janm renmen timoun, m pa bezwen richès sa. Nan. Depi yon manman rele a pitit li m gentan jere yo. Nan. Sa fèm mal. Sa fèm mal. M ap mande gouvènman Ayiti an, m pral ekri yon gran tèt la pou yo pran tout timoun yo nan men manzè pou pa vin nan entènèt a timoun ankò. Nou entèdi manzè vin nan entènèt a timoun. Nou entèdi manzè vin nan entènèt a timoun e pou l pote tèt li pou kont li kounya. Pou views nan YouTube. Ti pit la pèdi lavi l. Oh Jezi. Oh Jezi. Oh Jezi. Fè mirak non. Fè mò ti pitit sa mache avèk nan mouda fi sa a kalòt non. Ke le syèl apwouve l. Nou konnen m pa janm voye monte. Mwen pa yon moun pou sa. Al tcheke live la kote mwen tap bay charit avèk omlès la Ayiti wa tande kote m te di l la. Yes mwen te di l. E pa yon sèl fwa m di l. Mwen di sa plizyè fwa. Li lòt mesye a tou kap ranmase lajan konbyen mil moun nan li pa fè anyen pou moun yo vre non. Alò panse kilè ayisyen te sansib konsa, moun nan pa janm chache travay poul fè li di w lap ede sèlman. E bon lajan lap antre ladan. Alò se met yon chodyè manje pou moun yo, moun yo pa janm wè kote lap shopping pou yo achte rad pou yo, ba yo met yon chodyè manje, jodi a la apresa yo pa janm wèl nan zòn nan li mete live a chodyè manje al fini non. E pa konsa moun ede moun. Wap bay moun yon ti kòb pou yo fè komès. M gen pou m bay lajan pou fè komès la. An mwa de jwen, mwen pral pran 50 machann pou m bay kòb pou fè komès. M ap sanble kòb la pou yo la. Ayiti only. M pa nan Pòtoprens. M ap ede moun Pòdepè, Ansafolè, Okap, Lestè, tout kote nan andeyò a. Pòtoprens sèlman m p ap pran pou mwa jen an.